Zanmi m, nou salye w. Se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou nan nouvo videyo sa a. Jodi a nou pral pale w kòman yon moun kapab konnen lè lanmò pwòch li oubyen lè li prèske mouri. Rete branche. Abòne, an anglè yo di subscribe. Sòs krab, sòs roma, sòs krab, legim, sòs krab, m pa konnen. Donk, jan nou sot di w la, premye bagay ki kapab pèmèt ou konnen, se sa nou kapab rele retrè. Lè nou pale de retrè, nou vle di w ke moun nan ka vin plizoumwen endiferan nan anviwònman li yo. Li kapab pèdi enterè nan aktivite li te konn jwi yo. Epi li pa santi li anvi pale, oswa li vin pa sosyab. Li ka vin chimerik oswa enèvan tou. Dezyèm bagay se somnolans. Pandan w ap apwoche vè lanmò, yon moun ka dòmi plis ke avan, oswa li ka difisil pou l reveye. Li ka dòmi menm pandan l ap pale. Li ka tou ap pèdi konesans nan dènye jou yo oswa èdtan avan lanmò li. Se sa k fè lè w ap vizite yon moun ki gen yon maladi ki avanse, li bon pou w kapab sonje ke vizit yo ka fatigan ak difisil pou moun nan. E ke vizit yo ta dwe kout. Donk, lè w ap pale ak li, moun nan ka tande w, men l pa ka reponn ou. Twazyèmman, se rediksyon nan konsomasyon manje ak likid. Lè lanmò ap apwoche, kò a ralanti. Moun nan pa bezwen otan manje ak likid tankou avan. Kidonk, li ka pa santi grangou ni swaf dlo. Donk, lè sa a, ou pa bezwen twonpe ensten w, men eseye kite l deside kilè ak kisa li ka manje oswa bwè. Moun nan ka gen difikilte pou l vale. Donk pa fòse l manje oswa bwè, paske li ka toufe oswa gen plis risk pou devlope yon enfeksyon nan poumon. Katriyèm bagay, se chanjman nan respirasyon. Respirasyon an chanje pandan w ap apwoche vè lanmò. Li ka ralanti, oswa vit, oubyen fon. Pafwa, moun nan respire, li sispann respire pou plizyè segonn nan yon moman. Ou pa ta kwè sa, men se reyèl. Se yon modèl respirasyon iregilye ki rele Cheyne-Stokes, ki souvan wè nan moun ki pral mouri. Respire a trè fon ak rapid, apre li vin kout. Apre ankò, moun nan pa respire pou yon ti tan. Donk pa bezwen panike lè sa, men se nòmal. Ou ka tande bri sekresyon nan do ak nan gòj moun nan. Sa ki lakòz yon son bougonnen oswa gurgling lè yo respire. Bri sa yo ka enkyete w, moun nan fanmi oswa vizitè ki swa te vin vizite malad lan. Men, moun nan an jeneral inyore sa ki ap fèt yo. Respirasyon an ka pafwa vin pi fasil si moun nan kouche sou yon bò oswa si yo mete zorye anba tèt yo ak dèyè do yo. Senkyèmman, se pa ka kontwole pipi ak twalèt. Gen kèk moun ki pèdi kontwòl nan blad pipi yo lè yo pral mouri yo oubyen nan entesten yo tou. Paske nan moman sa a, mis yo ki nan basen yo, yo konn dekontrakte. Sa yo konn rele enkonvenyans. Se sa k fè pafwa yo konn itilize yon tib, sa yo rele katetè, pou pipi a ka pase. Sizyèmman, se chanjman po. Lè lanmò ap apwoche, po a ka chanje. Li ka parèt pal, takte oswa ble. Li ka vin mens tou. E konsa l ka vin sèk. Ou ka wè ti takte wouj parèt sou jwenti yo, nan men yo oubyen nan janm yo. Men yo oswa pye yo. Ou ka santi yo frèt lè w manyen l, men moun nan pa frèt vrèman. Setyèmman, se sa nou kapab rele deliryòm. Deliryòm nan, se lòske moun nan li vin ajite, oubyen moun nan li vin yon ti jan enkyete oubyen li konfonn. Sa n kapab rele konfizyon, oubyen moun nan li dezoryante. Pafwa, nou konn di moun nan ap depale. Moun ki delire a, li gendwa pa rekonèt fanmi l, zanmi l. Li gendwa pa konn ki jou, ki lè li ye, oswa ki kote li ye la. Li ka wè tout bagay ke lòt moun pa wè, sa nou kapab rele alisinasyon. Li ka eseye sòti nan kabann nan oswa deplase, epi aprè li kouche. Donk, ou kapab wè li chanje nan fason l te konn dòmi, swa li dòmi lajounen epi nan lannwit li pa dòmi. Yon moun ki delirab, ou gen dwa wè l ap fè mouvman nan men l oubyen nan pye l san ke li pa ka kontwole yo. Uityèmman, se sa n kapab rele amelyorasyon tanporè. Amelyorasyon tanporè a se kote ke w konn jwenn yon moun ki pral mouri, oubyen ke moun nan pral mouri li te malad, ou kapab wè li amelyore pou yon ti tan. Oubyen sanzatann, li vin ka kominike avèk moun ki bò kote l yo. Donk, pou manm fanmi yo, amelyorasyon sa a, li konn bay espwa ke moun nan ap pi bon oubyen moun nan refè, men poutan, pwonostik la pa t bon. Donk, nou te kontan pote videyo sa pou ou. Deja nou remèsye w paske w te gade li. E nou swete w kontinye rete branche pou pwochen videyo an.